TikTok moun pa ka gen pwoblèm. Ey! Kounye a m soti nan zen Samy, ti tèt mwen fè yon vye ti poze, kounye a m gentan tonbe nan zen Gaspa. Mezanmi di m kilè Gaspa prezante madanm ni, paske mwen menm m pa ka konprann bagay sa. Di m kilè Gaspa prezante madanm ni, paske mwen menm, talè a m tonbe sou yon videyo, m gade m wè vwa Gaspa avèk vwa madanm ni, vwa madanm ni pi dòm, vwa dòm nan, vwa madanm nan pi dòm ke vwa Gaspa. Enben se fi sa yap rele mesye dam nan. Mezanmi men Gaspard tonbe nan pen mouye wi. Gaspard timoun ansyen mari Bouboulin. M gade m wè m wè Gaspard avèk yon dam mwen m tande son m wè son dam m pa konnen. Men m wè vwal tèlman grav. M poko janm sezi konsa mezanmi. Di m byen èske se yon gason oswa èske se yon fi? Paske m tonbe sou yon videyo talè m pa konn kilè l te prezante madanm ni. Se nan yon live yo te ye. Moun ki te nan live la di m si se yon fi oswa si se yon gason. Paske m poko janm sezi konsa mwen menm. A tiktok mezanmi ou pa ka gen strès non. 7000 map tann la pou m montre tout kay la alawonn badè pou madam Bertha montre tout bèl chanm li bèl kabann li gen 3 chanm a kouche la timoun gade bèl chanm bèl bagay nap sezi Tout moun kap di mèb pa bon mèb se si chak moun si yo te gon kay konsa pou yo te dòmi yo tap fè fèt 7000 map tann men paj besti a epi lè nou fini nou pral wè madam Bertha ki kouche nan chanm li ok nan chanm madam Bertha trè bèl bèl bagay montre nou kote madam Bertha ap dòmi se chanm yo nap tann la mwen gen anpil moun kap fè kòmantè oh madam Bertha moutrem chanm lan moutrem chanm lan ou poko moutre chanm yo m pral montre yo gen 3 chanm gen yon chanm mwen la. Lòt chanm yo pou lòt moun yo layite kò yo. Epi chanm madam Bèta pi bèl. Hey! N ap sezi wè chanm madam Bèta. Degaje nou. 7000 m ap tann. Men paj la la a. Ay ay mwen. M resi kenbe w cheri. Bestie! M resi kenbe madanm nan. Madanm k ap swiv mwen an. Tout sa m fè li jwenn li. Kote l ap manje pentad la. Se sou telefòn sa a li filme kote l ap manje ti diri a, ti vyann tou mal kwit li l ap manje oh moun Ayiti pa ka manje pentad, moun Ayiti pa ka sesi. M resi kenbe w cheri. M wè sou ki paj w ap swiv mwen tande. M wè sou ki paj w ap swiv mwen, se sa k fè tout sa m fè ou jwenn li. Ou di moun yo bloke m, poutan chak videyo m fè ou jwenn li. Humm. Jodi a la w pa t konn si m t ap kenbe w non. Enben m pral bloke w cheri, fè yon lòt paj. Fè yon lòt paj pou ka swiv mwen. Pase ti sousou yo pa ka pa swiv mwen. Ou fè konnen ou pap swiv mwen, ou bloke m, e poutan manti ou gen ou gen fo paj wap swiv mwen. Te kwè w te di konsa ou ap bloke m sou fo paj la. Kòman w fè ap swiv mwen, kòman w fè ap gade tout sa m fè sou li? Ou pa wap pi sanwont pase m, ou wap pi rizyèz pase m. Te kwè w te di wap ou te konn gade m sou yon fo paj wap bloke l. Enben m jwenn li cheri, m bloke w, fè yon lòt. Fè yon lòt pou w ka al gade m manman sanwont. E avan map pale, m wè kote wap voye pwen, wap manje ti ti diri tou mal kwit ou avèk ti ti kal vyann tou mal kwit ou a, wap ranse, wap sesi, wap sela. M bloke w la. Wap remèt, wap di remèt recho. Hey! M gen doub recho. Bon, Sendomeng mwen ye pa pale. M gen gwo fou tou nèf mwen m kite Sendomeng. Vini m vin la map sèvi a sa m te gen deja. Wap di remèt. Sa yon ti minim li ye, ou menm remèt mwen yon bèl kay konsa tou. Ou poko remèt mwen ti seramik konsa. Bon ou poko remèt mwen devwa, wap di remèt yon vye recho tou kraze mal kanpe. Ou pral achte yon lòt pou mwen m gen doub recho. Epi ou menm wap di remèt ou. Sa son bagay wap prezante nan figi moun la. Konbyen sa yo vann? Konbyen sa yo vann? M fout resi kenbe w jodi a. Enben m vle wè mwen menm jodi a pou fè yon lòt paj wi pou ka swiv mwen. Paske lè m fè videyo yo pap wè yo. Wap chache moun kontan soudin. Kou moun lonmen non w, ou gen moun kap vin pran pou ou. E pou an soudin. Ou gen chans mwen pa okap. Mwen tap mwen tap fout ou 2 kalòt. Tankou jan map gade w la la. Humm. M gentan wè w son moun depi sou kakòn machwè w, menm yon bon savon, menm yon bon bout savon lave w, ou pa ka achte pou benyen. Gade figi w. Gade eta w. Humm. M gentan wè w son moun ki pap byen viv. Kounya la pou jan w ap viv la la, ou deja nan yon lanfè deja. Ou pa menm ka jwenn yon bon bout savon lave pou benyen, ou gen tout ti kaka savon sa yo pou w okipe. Kounya se mwen w ta pral bay kalòt pitit. Ou wè lè w te vin ban m kalòt la, m tap di w. Kòm se dlo wap bon mwen m tap baw sa konsa. M tap di w mèsi figi grès. M tap vire la, m tap di w mèsi santi fò. Santi ave. Epi lè m fini m tap vire. Paske gen de moun nan k santi l fin viv, fò l fout moun souflèt pou l ka fin viv cheri. Ou panse m ta pral nan remèt ou li? Hehey! Nan mond sa m ap viv la la, panse, ou panse si yon moun ban m yon kalòt, ou panse m ap ka remèt li li? M pa gen men pou m remèt kalòt cheri. M gen lanati ki pou pale pou mwen. Bon ou menm jan m wè w la la, m ap gade w byen la. M pa menm kwè w ap viv menm. Paske ou la ou sou latè ou ap manje 2 grenn diri. Bon m pa menm kwè w jwenn 2 grenn diri a pou w manje menm. Kounya la e ta ka kòn machwè w ye la. E souflèt ou santi w ta bay gran fanm gran limena. Gran zouzoun. Moun k ap pi byen viv pase w tonnè kraze mwen jan m wè w la la mwen menm. M pe. M pe. Si m di w l ap twòp. Bondye ap pini m. M p ap di twòp pawòl. Tou senpleman m ta swete lè w ap Okap la pou w di m. Epi m ta vin jwenn ou cheri. M ta byen renmen moun ban m 2 kalòt. Pase wè kalòt la t ap fè m byen anpil. Mph. T ap fè m byen anpil wi. M t ap renmen sa. M t ap di w mèsi grès bwèt. Mèsi santi fò. Sa m ap fè a la pou m pa pran ansyen non w te genyen. Moun nan te voye ban mwen ansyen foto w te konn fè lontan. Pou m pa poste yo sou TikTok. Fè respè w. M ap poste ansyen non w te genyen an. M ap poste ansyen foto w lè w te jèn. Lè w potko atake a maladi a. M ap poste yo. Fè respè w. E w konnen maladi sa depi w ap pran laj w ap vin blèm. Bon w blèm vre, w deprime vre. Ou santi w gen pwoblèm. Ou pa sispèk ou deprime? Ou pa santi w te sou pik ou lontan? Moun TikTok ki pou di m ret nan wòl mwen. Depi moun, depi moun, fanatik mwen yo di m piga m fè sa, m p ap fè l. Men depi yo di m fè l, m ap poste ansyen non w nan, m ap poste ansyen foto w te genyen. Ret trankil se remèd kò. Ou gen sekrè w nan men m tande cheri, ou gen sekrè w nan men m. Wa sis, wa, wa, wa aprann manje a moun. Lè w ap manje, aprann bay moun. E pa chita sou TikTok la ap vale tankou kochon chak jou, lè fini w ap pase moun nan tenten. Ou gen ansyen foto w nan men m, ou gen ansyen non w nan men m. Sa sèlman m di w. Fè respè w, ankò fè respè w, fè respè w, fè respè w. Paske w wè m pa t vle fè l, m ap fè l, si w pa ret nan wòl ou. Kay la pa kay ou Bèta. Èske e pa kay mwen vre Neissa? E pa kay Tati? Ah ben nou tande wi. Di e kay Tati. Di e kay Tati. Di e kay Tati. Tati Bèta. On ti bizou, on ti bizou sou Tati. On ti bizou Tati. Yes! Konbyen moun ki gon bèl titit konsa? Meni, nou tande sa l di nou wi, e kay Tati. Nou gentan wè tout bagay yo, nou poko wè chanb lan timoun. Gen 3 chanb ki rete. Sa e chanb a kouche yo. Lè nou wè bagay sa yo, se lè sa nou pral wè si e pa kay Tati, lè Tati ap vole sou kabann yo. Yo di se pa kay Tati. Men paj Besti a anba, anba video a m tag li la. Abòne epi lè fini men tout rès kay la nèt. Nou wè bèl timoun ki gen nan fanmi an. Fè lòt ti bizou pou Tati ankò. Yes! Nou pa gen bèl ti pitit. Nou tande wi. Di e kay Tati. Di abòne a Tati. Abòne a Tati. Yes! Bon pakèt vòlè deyò a ki gen foli Dupèfèk. Ah! Ah, nou tande kalite ke Dupèfèk gen. Li pa anvi al siyen pou. Ah, mezanmi vin tande koze. Paske mwen lè m ap tande videyo sa, li ban m chair de poule, li ban m chair de poule. Ann al tande avèk mwen. E nan fen an, m pral di nou sa m panse. Di son moun ki vrèman dwòl. Menm, bon menm kay m ap achte Sendomeng, tè m ap achte Ayiti. Menm si Di ale, mwen di l siyen papye yo, l pap siyen yo. Ni l pap, Di pa janm vle pran pa nan, Di toujou ap pouse m fè tèl bagay, achte tèl bagay, w ap bezwen tèl bagay, but li pa janm bezwen kòmsi, oh ou pa la ban m siyen pou ou, ban m mete non m. Kòmsi li pa, li pa jan de moun sa yo, kòmsi lè w avèk on moun fòk ou etidye moun nan. Mwen menm mwen etidye l. So, kòmsi Di gen anpil opòtinite, kòmsi de bagay ke m ap regle an Ayiti, Sendomeng, li te ka kouri mete non l sou yo, li te ka kouri fè on seri de bagay, se pa t sa k te enterese l. Li plis wè nan pwogrè m, envestisman ke m ap fè. E m panse ke se konsa ke li te wè l ki fè ke mwen menm tou mwen vin wè l konsa tou, ki fè ke mwen menm tou mwen vin konprann li konsa tou. So mwen vin wè ke se pa yon moun ki la pou souse m, se pa yon moun ki la pou abize m, ki la pou abize kouraj mwen. So, paske li pa janm vle pran kredi, menm tout sa Di fè, konbyen shop Di ouvri an Ayiti, li ouvri shop Sendomeng, Di pa janm vle pran kredi pou yo, li toujou di w shop madan marye, shop madanm mwen, madanm mwen ouvri yon shop, pandansetan m pa janm konn anyen de shop yo vrèman, se li menm ki toujou fè, se lè m parèt Di jis remèt mwen kle m pou m fè grande ouverture, pou m al fè. Nan deskripsyon an, yo di nou Dperfect pa yon gason visye. Yo di nou l pa yon dwèt long. Li pa yonn ki vin pou l vin souse. Li pa yonn ki vini pou l vin pran pou l ale. Ah, mezanmi. Pandan m kouche la, m ap reflechi, m ap tande la reine Blonde Blonde k ap pale. Epi nan kè m di, oh Seyè, envoie-moi un D-Perfect. Oh, envoie-moi un D-Perfect. Anpil nan nou menm medam n ap mande yon D-Perfect. Travay pou D-Perfect la. M ap tann yon D-Perfect. Ou menm ou ta renmen D-Perfect, a dwèt ou k tou long nan, vòlè.